Maten, la m pati. Ou poko vini. Kokoye la, si m te konn monte kokoye, vòlè li ka konn monte kokoye, li pa la. Vin nan mouda l kòde sou konn te fil kasèt. Li pa la. Fèy la santi bon. Se. Depi maten. Maten, li pati menm anyen li pa kite bon moun la nan jaden. Depi yè swa wi. Moun pa manje. M grangou la. Nan jaden, gen panse m ta pral jwenn li. Depi maten moun pati, kounye a li pati pati. Kounye a moun pa menm manje menm, kounye a li panse m ta pral jwenn li nan jaden an. Grangou menn. Chyèt! M ta al kay Lilik, Lilik pa la. M pa wè misye non. M fon fason pou m wè l kanmenm wi. Desanm tonbe la byen fete, li gen bèlmè l la. Mwen m pa nan anyen. Oh Jezi, jan m te anvi wè papa m nan. Santi m fè twòp tande yo alafen. Gade kò, jan m anvi wè w. Mezanmi! Chet, gade kijan sè m vin joli. Jan m pa wè kilè m te vini non. M te sonje w wi. M te sonje w tou wi. Sè m. Depi maten wi, pa m pati. Genlè se sèl ou menm ki la. Mwen menm ki la, mwen sèl mwen ki la. Depi maten, lòt la te la, l leve l pati. Depi maten wi. Kote papa m? Li nan, depi maten la nan jaden, men mwen li pa kite pou moun non. Atche, ou grangou la. M te pot yon ti bonbon pou ou wi. Sa e pa grangou sèlman yo rele non. Kòman li rele ankò? Trip kòde. Mwen ti bonbon m te pote pou ou. M te manje ladann pandan m nan bis lan. Ah ok. Ou manje ladann mwen, m wè gwo sachè m bon e anpil li ye wi. Ah, ou pa satisfè? Ou pa satisfè. M pote sandal pou ou li nan valiz la. Ah, bay pou m lan te byen chire la. M ap pran li talè. Kòman w ye menm? Ou konnen, m la, sèlman vye jan anba yo fin vòlè bannann yo epi dlo pa vle bay dlo. E tande non kòd, gen moun ki te vin kote m? Wi, wi. On grimèl, li wouj. M bliye non, li te ban m non an wi. Fanny? Non. Evna? Wi. Mwen avè Lili ki te kwaze nou lòt bò a. Oh wi, paske li di konsa li te vini kote m, li pa jwenn mwen la, li jwenn yon ti moun k ap. Ah, m pa ba w manti, ou gen bèl zanmi. Oh, kòman sa? Oh! Renmen w gentan renmen l la? Zanmi, w ap gade de la, de la a la, si, ah! E pa timoun ou ye kòz? Non, jan m wè a, li genlè renmen m. Li renmen w kanmenm wi. Oh! Ebyen l ap renmen w menm paske se yon timoun ou ye. Li ka toujou apresye w. Li di m cheri, m pa se timoun li ye. Selon ou menm, nenpòt moun ka di yon moun cheri wi kòd. Ou panse se yon lòt bagay li ye? Lilik, Lilik, venn nan mouda l sou konn. Ou konn se fi larenye, ki lè panse. E pa zanmi li li ye? Zanmi, devan grimèl mwen an. Grimèl po. Mwen pot grimèl la plent nou tande. M ap di Evna de timoun lakay mwen renmen. Demen maten la. Kote papa m? M anvi wè l wi. Li la nan jaden an men. M pral di ou vini. M pral di ou la men. Sa k gen anndan la? Depi yè m pa manje tou non, kote m ap di w sa. Kisa? Fabian pa fè anyen pou papa? Fabian, se pa, ou pa fè m pale. Kòman sa? Bon, se pa menm moun la, e pa non, pa menm kote m te wè, non, li genlè menm kote a. M pa te wè sou boulva. Talè, bon, wè, bon m tou di w sa. Wè lè m pati a Fabian? Fabienne ki fè m pati. Ok? M pa pati, enben, si nou vin la pa jere m pou nou, si m pap di, m pap di paran m sa. Sa jere la, bon m ba nan men m pral jere w gad nan ki m pran la. Enben, pale Fabienne an la ben, wè, m konnen m ap di paran m. Fabienne pa m, Fabienne pa w. M ap di paran m tout bagay, wi, m pa. Enben, bagay la pap dous pou ou, kòd. Mwen pa swa mye. M pa okipe w tande. M pa di paran m la. Dakò. Ok. Ti fèy, ti bonbon a fèy la t ap fè bouch mwen santi bon. Ha? Sa! M pa di m pa fè moun, men Bondye fè l te pase. Depi m ap tann lonbrik vini pot bonbon mwen. Mesye o, kon dat m vin la, madanm sa pa fè anyen, anyen, anyen ditou. Oh, kòman ye la nègès? Ah, m tande w ap pale pou kò w. Grangou m grangou la wi mwen, m vin la, nou pa fè anyen menm. Kòman w ap di w grangou a? Gade, gon pwa anndan la, sou dife a la nan kwizin nan, e pa pou dat m mete l. Ou ta vini w ede m, m voye Fanaïka. Bon, yon sèl manje w ap fè, w bezwen moun pou ede w tou. Mezanmi, yon sèl manje, m sot pwòpte anndan pou kont mwen. Fanaïka ki ta pral ede m la, m voye. Epi m met yon pwa la, m fè, menm bwayis pa la. Ou ta ede m al fè manje? Epi m gen rad bwayis yo m al lave. Ou dret ou grangou, grangou. Oh. Bagay la pa konsa non. Ou se chita fè kò w bèl sèlman. E pa kò w bèl la ki enpòtan. Ou pa pale avè w gentan di w ap soti. Bon pa nou pa fè anyen. M ap soti deyò m pral achte yon bagay pou m manje. Men Yusna, fò ede moun fè yon bagay tou. Fè travay la l ap bon pou ou e lè w lakay ou. Se pa sèl chita pou moun fè tout bagay pou ou. Enben gon lè pou sa tou wi. Kòman gon lè pou sa? M ap vini. Dakò. Timoun nan chita la, se pou fè tout bagay pou li. E genlè konn ni demwazèl bay. Oh! Al okipe afè mwen. Bon Lili, ou pa janm chita lakay? Sa k gen bò isi a tou, sa k gen bò isi a m chita lakay la? Depi lè m vini an, m wè m pa wè w 5 fwa non. E sa w ap rete fè la pou nou tou? Sa w ap rete fè la pou nou? Manje w pa jwenn la fò w ap mache dèyè moun nan. Enben, e lakay kouzen m ale. Lakay kouzen w ale. Wi, sa m pa fè anyen la. Li bon konsa. E Yuzna, ban m fon ti fè non. Apa Yuzna pa respekte matant menm. Konsa li ye, konsa li pa respekte moun bò isi a menm. Li pa respekte moun menm. Aprè matant mwen ap pale avè l, li prèske bat matant mwen wi. O pye lè, nan ti gason, nan ti gason, ti gason. Nan ti, sa w di la. M ap veye pou m wè. M ap met kontwòl pou m wè si. Swiv li pou wè. Ebyen m ap swiv li menm fò m kenbe l pou m wè sa. Ou pa manke pa vin frekan ou menm. M wè nou tout pa vle wè m nan. Kote l ale la? Ou pa ti gason la ye wè la, ti gason wi, ti gason. Bon, bon m al wè, fò m konn ti gason sa, fò m al wè kote l prale. Byen ou pa bon kou wi. Li pa ka ban m kou, menm pou blag. Lisna pa ka bat mwen. Wè, jodi a fò m al wè ak ki ti gason li ye a. Gad jis kote li gentan ye. Wè, fò m kenbe l jodi a. Kote w pral la, Nènè? Yon bagay m pral dèyè deyò a. Ah, ok. Dakò. Kèt mesye, kòman manzè fè kenbe m nan? Fò m kenbe l kanmenm. De tout fason fò m kenbe l, m ap fè l kite m. Fò m kenbe ti gason sa avè l la ap mal di tonton m sa. M pral. Kòman ye? M pa pli mal e ou menm? M anfòm wi. Gad pa w! Gad kòman l vin bèl. Eh, ki pwen sa moun ka bèl nan peyi sa? Ah! Hey, gad pa w! Mwen la sèm. E ou menm kòman ye? M anfòm wi, sa regle. Mwen la nou poze. Se ou k ap byen fè l. Ki pwen sa? Moun ka byen fè l. Ah, ou konnen. M toujou sou aktivite, aktivite m yo anfòm. M konn sa, aktivite, aktivite. Toujou konsa. Wi sè m. Wi sè m. Kijan moun lakay ou ye? M pa janm wè lòt sè a. Tout moun anfòm. Nou pa peyi a, depi yo pa wè nou, nou pa di. Non, sa Pòtoprens, sa Pòtoprens. Sa fè kèk jou. Antouka sè m kontan wè w wi. Mwen menm tou ma chérie. Kòman menaj ou ye? Mwen se bèl bagay sèlman w ap fè. Hey, bonswa. Bonswa. Oh, Bobina, ou gen bèl zanmi wi. Wi, m toujou gen bèl zanmi wi. Oh. Kijan w ye menm? M anfòm wi cheri, ou menm? M anfòm, mwen m pa t janm wè w menm non. M te soti, m al regle yon bagay. Ah bon? Eskize m wi cheri. Ou soti w al regle yon bagay menm si w pa di m sa? Ah pitit, m pa t panse se bagay yo t ap pase konsa. Paske moun yo te tèlman ap ban m cho epi m prèske m pa t gen tan m te reyalize anyen. Hum, tèt chaje, m sezi. Mwen m panse se peyi a w kite wi. M pa t ap kite peyi a m pa di sa. Oh, bon zanmi kounye. Antouka, kòm zanmi kounye yo tèt ap pati yo p ap di w sa. Se aprè y ap di w. Oh, m Ayiti, pa sesi. Bobina, ou sa ba yon sèl mennaj kounya? Tande sa l di. Eh, sa genyen? Jan w di a vre. Se konsa, konsa vrèman wi. Kounye a m jwenn yon ti cutie. E vre? Kilè w fè m fè konesans? Bon, ou pa menm la menm, ou pa menm staff isi menm. Enben se ou menm m gen kòm zanmi m pa janm wè w. Ou konnen sòti m pa fasil pou m pa kouraj m al lakay mwen. Bon, ou pa menm staff isi, ou konnen la w lakay, lakay, lakay. Enben Bobina, e ou menm m gen kòm zanmi, m pa janm wè w, ou pa janm montre m kay ou. Ok, kilè w pral lakay mwen? Ou poze m sa kilè m pral lakay ou. Enben pa gen pwoblèm. M pral lakay ou, epi mwen pral manje lakay ou. Enben ok, m kontan wè w wi. Enben ok ma chérie. Oh, ou pa di m kòman l rele non? Oh, li rele James. Oh, kilè w fè m fè konesans avè l la? Mwen nou chè konesans, konesans. Ah, ah, bon men sa poukisa e pa w pè m? M pa pè w non menm. Depi yon moun pale m de nèg sa. Anfen. Enben m ale madanm. M deplase wi demwazèl. Ok. E ou fi, kounye la ou gen sekrè, m pa ka konn kisa w t al regle a. Sekrè? Tèt chaje. Bagay yo tèlman enteresan w ap ri. E pa sa menm. Ou konnen m pa kot tati m nan, ou pa di. M pa mande sa pitit. Ou bèl wi. Mèsi kòm toujou. Apre sa, kòman menaj ou ye? Li anfòm. Kòman moun ou te prezante m nan? M pa sonje non. An bon, mande m kòman menaj mwen ye, m pa di kòman, m pa di li anfòm. An palan de sa, kòman James ye menm? Ki James sa? James! Li pa mande w pou mwen? Bon, mwen ki pa enterese avèk James sa menm. Kòm ou te prezante m li, epi li konn toujou wè nou ansanm, mwen ka toujou mande w, èske l pa mande w pou mwen? Ak ki enterè pou l ta vin mande m pou ou? Ok, ann kite bagay sa, paske ou menm depi yo mande w pou James sa, m wè w pa gen plas. M pa ka mande w pou li ankò? Ou pa konn kay li? Non, se te on se te ansanm li te prezante m li, m pa wè. Ou pa t montre m kay li? M te montre w kay li? Oh waw, m te bo nèg sa tou. Ok, Bon, vin ann kite bagay sa. Bon, m p ap fè ridikil ou menm. Kòm sòti m t ap sòti, epi m pa konnen. N ap wè demen si Dye vle. Enben ok, pa gen pwoblèm non sè m. Sèlman, mwen depi w pale se James, James, Ann kite bagay sa. James, James. On nèg pa ka mete nou nan kò n, dakò? M ta swete sa. Mezanmi, mezanmi, lapli pa tonbe, lapli pa tonbe, pa gen anyen nan vye jaden yo. Pa gen anyen nan vye jaden yo non. Lapli pa chè, lapli pa tonbe, pa gen anyen nan vye jaden yo. Pa gen anyen nan vye jaden yo non. Oh, gade yon bèl plim. Fè m gade yon bagay nan plim sa non. Sa w di konsa konpè? Kòman w ye? Gade yon granmoun mesye. M pa pli mal non. Ou anfòm? M anfòm wi. Bon, bon, kote w prale la? W ap mache pou kò w, ou pa gon moun akonpanye w, mezanmi. Mete m avè w non. M ap rive pi ba la. Mezanmi, pa dèman wi. Mezanmi, m renmen wè w wi. Ah. M renmen wè w. Mezanmi. Gade yon bèl plim. Bon, mete m avè w non. Ah, granmoun, pi ba la m prale, w pa bezwen akonpanye. Bon, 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 m t ap renmen akonpanye w, paske yon bèl moun kon ou ap mache pou kò w. M pou kò m wi. M pou kò m, m pa gen moun, m pa gen moun avè mwen non. Yon lòt fwa, ah, m ap panse pou ou, yon lòt fwa. Ah, ban m di w, ban m, mwen kisa w fè menm? Ah, m pa fè anyen non. Mezanmi. N ap swiv. Oh, mezanmi, m renmen w, m pou kò m, m pa gen anyen, m pa gen moun nan kay la avè m. M t ap, m konnen, m t ap renmen akonpanye w. M ta renmen fè sa tou, men sa w fè? Bon, m fè vye jaden nan plenn nan, m gen byen bèl kokoye, m gen bon vye jaden, vye kabrit an mwen nan plenn nan la, bon, m pa gen moun ki pou ede m jere vye kabrit yo. M t ap renmen pou yon moun pou ki ede m jere yo. Ah, ok, m konprann. Bon, m di w, ou pou kò w? Ah, m pou kò m wi. Oh! Mezanmi, genlè se Bondye ki fè sa pou nou aprèmidi a la. Genlè se Bondye. Anben, bon, kisa n ap fè? Kilè w ap pase wè mwen la? Kote w rete? Bon, devan la m rete wi. Depi m mande nenpòt moun pou ou, y ap montre m? Depi douvan la m rete. Douvan la m rete, bon, lè w byen gade vye kabrit yo nan plenn nan, bon, m pa gen moun ki pou ede m jere yo. Si m te bezwen vye malere ki pou ede m veye, ki pou ede m jere vye bèt yo, paske vye madanm an mouri, li pa mouri twò lontan. Ou wè sa m di w la? E ou gen timoun? Bon, m gen de tifi avèk yon ti gason. Ah, ebyen ok. M ap pase wè w. Bon, e ou menm, ou pa gen pitit? Non, m poko gen timoun non. Ah bon. Ebyen bon, n ap gade pou nou wè kisa n ap fè. Ebyen ok, m ap pase wè w. Depi m mande, ou di depi m mande nenpòt moun pou ou, m ap jwenn ou. Ebyen ok, m ap panse avè w wi. Ebyen ok, dakò. M ap dòmi sou non aswè a wi. Ok. Gade mouda, gade mouda. Gade yon bèl plim. Wi, sa gen kote, sa gen kote pou granmoun manyen. Sa gen kote.